Èske nou kapab di ke mizik Blondie yo pa fè siksè? Wi, yo fè siksè. Se sa. So, e se sa. Paske yo fè siksè, e siksè paske li rive egzakteman kote li rive nan, paske, egzakteman. Ey, Dave, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Gen yon grenn bagay m wè, e mizisyen ayisyen kounye a vin renmen. E pafwa m poze tèt mwen kesyon poukisa? M pa janm gen repons lan. Depi nèg la fè yon mizik kounya, sa ki plis enpòtan, se fè 1 milyon vi sou YouTube. Men, dan le tan, m pa t panse si se, nèg yo pa t fè mizik pou sa, se pou nonb de moun ki tande l lan. M panse ke yon mizik te gen dwa bon oubyen pa bon, epi dè milyon de moun tande l, se pa paske li bon oubyen pa bon ki fè anpil moun gade l. M plis panse anpil moun gade l, se petèt ki moun nan ki moman. Ki moun ki soti mizik la. Non, ki moun nan ki moman. Paske gen moman, paske gen moman de tèl bagay tout moun fokis, gen moman moun pa fokis tou. Èske w konprann sa m di w lan? Selon ki moman. M panse ke, prenons le cas, si w pran yon moun ki konn chante on ne peut plus, m p ap fè sitasyon an, li fè yon mizik avèk, pa egzanp, Blondie fè yon mizik, oubyen Florence fè yon mizik. Se pa paske Blondie konn chante paske moun, lòt moun nan ki fè plis moun prale sou YouTube. Men se paske Florence oubyen Blondie, yo gen plis fanatik k ap tann tout sa yo mete deyò. Paske fò m di w menn, lè pa egzanp, Richie fin ekri yon mizik li soti, kòm rien n'était, tout moun tande l kòm se yon bèl bagay yo degiste l. Men lè Blondie anonse l pral soti yon mizik, tout moun chita devan televizyon yo, y ap tann 3, 4 jou yo chita, yo pran yon vè ji met devan yo, epi yo di yo y ap konte chak segonn yo gade revèy lan kilè lè ap rive pou yo gade l. Poukisa? Paske li gen yon gwoup moun ki akwo avè l, ki se fanatik li e k ap sipòte l nan nenpòt kondisyon, kit li bon, kit li pa bon. Li travay pou sa. Li travay pou sa. Men vwala, si w ka fè yon ekip moun ap swiv ou, yo renmen w, menm si m te di sa w ap fè an negatif, tenten m ap pale, paske ou rive fè moun nan akwo kanmenm, Dave. Wè, egzak, egzak. Se sa ki enpòtan. Se nan fason pa w, menm si m di konsa, bon, ok, tout moun k ap swiv Blondie yo se yon ekip moun tèt ki sa sa, men pretansye t nan kò m. Men Dave li rive kenbe moun sa yo. Li kenbe yo pa 2 3 zan moun sa yo still rete akwo ansanm avè l. Menm si sa l ap fè an negatif ou pozitif, men Dave, reyalite an fòk mwen di l etanke jounalis, li kenbe yo. So, avantaj ke Blondie genyen ke e pandan e plizyè ane Prince Kelo ke li toujou chèche kèk choz pou fikse, pou atire atansyon piblik lan. So, w ap wè ke li al chèche kòm jis kèk choz pandan ke li konnen so ki pral, petèt anpil moun pral pa renmen de li. Petèt anpil moun pral di so Blondie, so Blondie pa moun serye. Petèt anpil moun, men jan ke Rutshelle, se yon fraz enpòtan, Rutshelle te di lan, kit ou pale byen, kit ou pale mal, ou pale de mwen. So, ou pral di ke Blondie, petèt ou pral di ke Blondie pa konn chante, men ou pral gade pou w kritike kanmenm. Pandan ke w al gade pou w kritike a, se yon view ou pote ba li ke li menm se sa ke l t ap tann. Èske w wè sa m vle di w? Paske, so, e Blondie li menm li chèche yon fason, li chèche, li toujou kreye yon mwayen pou atire atansyon piblik lan. Men, malgre mwen m te fò m di w tou, e fòmil Blondie itilize an, E Blondie vrèman smart en ce sens paske li fè yon fason ke e ane an ane li kenbe limyè lan sou li, li kenbe fokis lan sou li. Men mwen menm, etanke mwen menm an pèsòn, fò m di w ke e wout sa yo, se yon seri de wout e nan fiti k ap mennen jenès nou an nan labim, k ap pi fon toujou. Paske nou deja gen yon jenès ki tèt anba. Ki tèt anba. E lè se jan de modèl sa yo l ap swiv, yo vin kòmsi pa fokis sou anyen. Se menm jan kòmsi m ap gade yon seri de timoun ki nan klas, epi y ap danse, ou wè timoun yo ap fè yon seri de mouvman, bagay Tony Mix. M kwè Tony Mix fè yon mizik, kòman w vle l, konsa ou konsa. W ap gade timoun nan inifòm sou li, l ap pwenti bouda l, kòman w vle l, konsa ou konsa. Li ap swiv Tony Mix, paske Tony Mix se, yo di se DJ moman an, ou konprann? Ebyen tout timoun, men, lè m di timoun menm nan ventèn, kòmsi y ap oblije alamòd, paske se moun sa yo k ap mennen yo alamòd, men yo vin konprann tou, yo di ben, si moun sa yo yo menm yo tèt anba konsa yo fè siksè, e se yo moun gade, ebyen m pa oblije ap pèdi tan fè makak pou m fè siksè, ebyen nenpòt tenten m fè tou brother, m ap fè siksè. M pa konn si w konprann non. W ap gade, an nou gade pou w wè Dave. Se pa kritik. E èske se deyò bri an ye? Petèt. E ke m pran ti mizik Dave, m ap retounen paske fò m jere bri an. Bon, e, ala, fò m di w Dave. Ay! Bon, e, n ap eskize oprè de tout fanatik yo paske nou te oblije fè yon ti kanpe e mizik lan. Mesye ap fè dezòd. Mesye ap fè dezòd nan studio la. Alò, mesye ap fè dezòd nan studio la. Mesye yo tèlman jodi vandredi. Se vandredi, yo tèlman ap kale byè la, Prince Kelo. Mesye ap kale byè nan studio la. So nou te oblije al di yo fon ti pale mwens. E nou t ap pale de Blondie toutalè a, pa vre? Exact. E mwen menm, m ap redi l ankò, Dave. M panse ke fòmil Blondie itilize an, li bon. Paske si l bay rezilta, li bon. Paske non sèlman Blondie kounya, m wè Blondie pral jwe tou sèl. Mwen mande, m poko konnen, m ap swiv. Blondie pral jwe san pèsòn moun, se li k pral jwe. Epi tout sa k ap fèt, si w bezwen kòb lan fèt, fò w rele Blondie. Paske li menm, se pa mizik li yo non, li kreye fanatik li. Sa pa gen diskisyon sou la, Blondie kreye fanatik pa l. Eskize Prince Kelo, pandan w ap pale de Blondie bon, mwen menm, jan ke m ap pale de Blondie bon, mwen m ap pale de Blondie bon pou tèt li. Men, jan ke n ap di la, nou pa ale nan sans ke Blondie bon kòm yon modèl, kòm yon egzanplè pou jenès lan. Vwala, vwala, se la m te ye toutalè an. Paske si w ap pral chèche yon modèl, yon egzanplè, Prince Kelo, paske si w al pran ke Blondie Ferdinand ke ki jis e tanzantan ki ap fè yon seri de bagay, ki ap chanje kò l tanzantan, m panse ke ki kote ou wè anpil jèn so de nos jours Prince Kelo ki kòmanse ap fè tankou Blondie Ferdinand. E lè ke w ap vin fè jan de bagay sa yo, mwen menm nan panse pa m, se kòmsi ou vin montre ke ou pa kwè de tèt ou. Ou pa vin sûr de moun ou ye an. Ou montre ke ou enferyè a la nature. Kounye a w al chèche yon moun ke petèt yon lòt pèsonaj. Ou Men konprann? E la ankò mwen m pa dakò non. Wè chanje kò a Dave. M pap dakò avè w ditou. M pap kite l pase. Non, m pap kite l pase. Wi, ok. M ap fin tande w epi, ok, ok, ok. Non, men, ou ka pa kite l pase, Prince Kelo. E se kòmsi ke ou yon moun ki al chanje kò l, Prince Kelo, se paske moun nan santi ke li santi l enferyè. Li santi ke petèt, so, ah non, m pa santi m ke, m pa santi m alèz avèk kò Bondye ban mwen an. Mwen pa santi m alèz. So, se kòmsi ou vin montre ke ou enferyè a la nati, Prince Kelo. Se kòmsi ou vin souzestime tèt ou, Prince Kelo, dans un sens. So, kote ke ou pral wè ke anpil jèn pral, petèt pral nan kont avèk nèg yo kounye a la pou yo ba yo kòb pou al chanje dèyè yo, pou yo ba yo kòb pou al chanje tete yo. Paske poukisa, se fanatik Blondie yo ye, yo ta renmen tankou Blondie. So, m panse ke, dans un sens, Blondie, wi, Blondie reyisi nan sa l ap fè a. Men, so, Blondie, li pa vrèman yon modèl egzanplè pou la popilasyon, Prince Kelo, pou la jeunesse haïtienne de nos jours. Wè, e, sa m ta pral di an, Dave, toutalè a m ta pral di w ke, m p ap kite l pase kesyon sou chanje kò an. M panse, yon moun ki se yon pèsonaj piblik, yon atis, si ou vle kòmsi kenbe sen w, ou vle kenbe vant ou, ou vle kenbe fòm ou, m pa kwè l se yon pwoblèm ditou fè yon chiriji. Dave, sa se mwen menm, mwen menm antanke Preskelo k ap pale. M pa kwè ke yon atis oubyen yon moun chwazi retire grès nan kò w, chwazi refè sen w, mwen menm Dave, m twouve ke si m ta gen yon madanm pèsonèlman ki vle fè l, li p ap deranje m nan anyen, paske non sèlman m twouve moun nan ap kenbe bote l, e dezyèmman m twouve tout atis entènasyonal yo deja fè l. Paske Dave, lè w ap gade Beyoncé, konsa li ye, Jennifer Lopez se konsa li ye. Lè w ap gade tout medam yo, Rihanna, bon, m pa bon, Rihanna poko gen timoun, ok. Men lè w ap gade tout medam ki fè timoun yo, ki ret sexy an, yo menm, yo pa fou, yo pa al sou Facebook pou yo di yo fè l. Nou menm, atis pa nou yo fou. Pandan nou devan doktè an, n ap fè makak. Men yo menm, yo tout fè chiriji plastik lan tou, Dave. Ok, m ap, dezyèm pwen an. An un mot, wi, Blondie, pou mwen, m panse ke si m gen yon timoun 13 an, 14 an, m p ap kite l gade Blondie. Paske Blondie, a tou pri l vle reyisi, a tou pri Blondie vle milyonè, a tou pri Blondie vle fè kòb, li prè pou l krache nan sèvo nenpòt timoun pou l fè lajan. Paske Blondie pa fè anyen jis pou l ede jenès lan avanse non. Blondie fè bagay ke ou menm ou swiv li, li menm pou l reyisi fè kòb. Paske gen de bagay wi Dave. Tankou mwen menm, m s on nèg Dave, m konn manyen teknoloji, tout moun k ap swiv mwen yo konn sa. Mwen konn pale kreyòl byen. E m te ka fè zen Dave. Si m fè zen, m ap fè kòb sou YouTube. Men, à quoi ça sert? À quoi ça sert? Èske m pral fè zen ki pral enstwi yon moun, oubyen ke m pral fè yon analiz menm si 10 moun pa tande l, men 9 moun ki tande l lan rejwenn yon bagay ladan l? Se de kesyon pou poze. Sa vle di mwen menm, mwen pa bezwen yon kantite, mwen bezwen yon kalite. Mwen pa bezwen 2000 moun konnen m, mwen bezwen 15 moun ki konn lè yo wè m pou yo ban m lamen, pou yo di, a, a, Prince Kelo, lè l ap fè yon analiz, li fè yon analiz ke ki kanpe sou yon bagay. Men m te ka vin la Dave m ap di betiz, m te ka vin la m ap pale tenten, m te ka vin la m ap fè zen. M te ka petèt tout moun pral koupe videyo m yo voye sou tout kote, paske m pale yon moun mal, paske m di yon betiz. Paske n ap gade sosyete nou an, se sa ke l renmen. Enben, Blondie Ferdinand, li antre nan liy fè tenten. Jis pou l kenbe fanatik li yo. Paske avèk kenbe fanatik li yo, l ap fè kòb nan cheve, l ap fè kòb nan krèm, l ap fè kòb nan X. Men Blondie, en un mot, wi, Blondie pa yon egzanp pou yon jèn. Blondie pa yon egzanp pou yon timoun 14 an. Blondie pa yon egzanp pou yon timoun 17 an. Petèt Blondie ka yon egzanp pou yon moun 25 an ki gen konprann si w swiv li, sa se ou menm. Men yon timoun 17 an, li twouve se tout nòmal, yon bèl fanm tankou Blondie pou l swiv. Paske lè m peze sou bèl lan, Blondie se yon bèl fanm pou l swiv li. Men san timoun nan pa twouve ke wout Blondie ap mennen an li menm, li pa kè de li menm, se kòb li li wè pou l fè. Enben, yon moun ki sèlman wè pou l rich sou nenpòt moun nan, li vin pa yon egzanp. Paske moun ki egzanp yo, se moun li kite tras li, epi li di ou menm ki dèyè an, fè yon bon bagay pou santi w fyè de tèt ou. Men lè moun nan ba w krèm, li di w dekale kò w, e demen ou ka gen kansè, e moun nan konnen ke w ka gen kansè. Lè moun nan rete sou yon rezo sosyo, li retire tout kilòt sou li, toutouni, epi li di w menm, hey, si w fè l tou moun ap like. Kounye a tout medam yo nèt ap danse a kilòt, ap danse a, hey, se paske medam sa yo devan, tèlman gen moun ki renmen yo, enben tout timoun yo vin oblije ap fè makak la pou moun renmen yo tou. Men Dave, ki fyète ki gen pou yon jèn fi moute Facebook pou avèk yon kilòt sou w ap gouye? Li pa gen pyès fyète. Enben se moun sa yo wi fè medam yo ap fè makak sa yo. Enben si se moun sa yo ki fè medam yo ap fè makak, moun sa yo vin pa yon modèl. Men pa kont, kit yo pa yon modèl, men wout Blondie pran an, paske sa l te genyen kòm rezilta, li rive jwenn li. Se pou moun pale de li tout tan, epi se pou l fè kòb. Wè, egzakteman, Prince Kelo. Jan, e Blondie Ferdinand li menm ki ale nan lojik kote ke Reginald Cangé di l lan, e nenpòt fason ke ou, se rezilta ki konte. Rezilta ki konte. Se rezilta ki konte. Paske Blondie, c'est sûr et certain, kòm gen anpil jèn de nos jours ke, ki petèt ki yon fason ou d'une autre, si, so, Blondie fè yon enpak sou yo. Wè, wè, wè. Gon ti kal Blondie nan chak grenn jèn nan moman la. Gon ti kal Blondie. Egzakteman, egzakteman. M panse ke se petèt yonn nan fason ke m kapab di ke pou pèp lan, pou pèp lan, pou popilasyon an, e pou jenès lan, e Blondie e kapab mete, e Blondie kapab mete anpil divizyon nan anpil fwaye osi. Paske ou pral wè kote ke anpil medam pral mande pou nèg yo ba yo kòb pou al chanje dèyè yo, pou al chanje tete yo. E m panse ke, e poukisa se petèt paske yo gade Blondie. Petèt yo ta renmen tankou Blondie. E so, ou kapab gade Blondie, ou kapab fan Blondie, e pa panse ke sa Blondie fè a ke ou menm tou w ap ka fè l. Pa panse ke tou w ap janm ka tankou Blondie. E mwen menm men sa m renmen lakay Blondie. Wè m sot di w ke Blondie pa yon modèl. Sa vle di si m gon timoun 13, 14 an, 15 an, bon si timoun nan majè ok, men minè m p ap kite l gad Blondie. Paske m konn Blondie se yon pwazonye pou yon sèvo timoun ki piti. Men gen yon bagay tou m renmen ka Blondie brother. Blondie se youn nan ayisyèn ki pi fò ke tout ayisyèn oubyen ke m deja wè kòm piblik, kòm si de pèsonaj piblik ki pi fò. Lè m pale pi fò, m pa pale de entèlektyèl, men ki pi fò, ki itilize yon mwayen de marketing, yon mwayen pou l demake l brother, epi yon kouraj tou brother. Paske fò m di w, lè Blondie fèt parèt Kote bagay J-Beatz lan? Pou bouch mwen sèlman oubyen bouch lòt moun, li t ap tou kite sa. Men, li kontinye, li kontinye, jounen jodi an, nou tande li pral fè albòm. Sa vle di li se yon moun ki gen kouraj. E dezyèmman ankò, Blondedy di, bon, yo di m pa konn chante e m konnen mwen menm se efò m ap fè. Men, m pral itilize bout anba m, m pral itilize bèl vizaj mwen an, mwen pral itilize lòt bagay yo pou m fè lè m sou yon sèn, pèsòn moun pa tande vwa m, men gade kò m, paske m gen bèl kò. Enben, kisa l fè, Dave? Li jis refè yo, li jis fè l byen wouj, epi l mete de bagay ki atiran. Lè Blondedy ap jwe kounya, ou pa ka tande vwa, men ou gade kò l. Sa se yon bèl kou li fè. E sa fè m di w Blondedy trè trè entèlijan. Enben, kounya kisa ki vin rive? Ou pa wè w ap gade Shassy, ki pa gen bèl vwa tou, pa wè se nan vann kò? Ou pa wè gen yon seri de ti atis ki parèt, ki poko gen non, premye foto yo mete sou Facebook se vann kò? Enben, yo vin konprann ke si w pa gen talan, vann kò a ka fè w pase. M pa konn si w konprann non. Moun nan vin konprann, bon, ok, m pa gen talan, se efò m ap fè, men vann kò a ka fè m pase. Depi m griyen kò m, tèlman moun Facebook se tenten yo renmen, enben depi m griyen kò m, moun ap wè m kanmenm. Enben se iti e sa Blondy itilize. Blondy di se yon jenès tèt pete jan yo di, yon jenès ki pa konprann anyen. Ebyen egzakteman, ke m griyen kò m epi m ap gen fanatik. Ebyen Blondy griyen kò l vre, li gen fanatik brother. Egzakteman. Anpil moun fèmen wout lan kounye a tou brother. Egzakteman, Prince Kelo. M panse ke si ke jenès lan jis pa gen kòmsi yon gid, yon moun ki ap dirije yo, yon moun ki ap panse pou yo, m panse ke w ap jwenn anpil moun de nos jours, Prince Kelo, ki petèt ki ap dewoute, ki petèt ki pral gen pwoblèm pi devan, ki petèt pral di se two ta pou yo, Prince Kelo. Paske lè w gen yon jenès konsa, ki jis, w ap wè ke gen anpil moun ki ap tande. Alò, fò m di w show nou an, Dave, moun p ap renmen l non. Paske show nou an, nou pale on fason ke, e pou e nan kan jenès la nou ye. Petèt jenès la ka pa konprann, lè nou di l ke danse sou Facebook a kilòt lan, e pa bagay li ta sipoze fè. Paske yon fanm serye pou mwen, ki respekte tèt li, oubyen ki entimite, men yon kilòt w ap gouye. Facebook se lemond. Si w pa, yo pa yon atis, man. Hey! Si w gon bèl kilòt, m ap gade l. Men paske m gade l, e pa paske m renmen w ki fè m gade l, e paske m pran pitye de ou, man. Exact, Prince Kelo. M panse ke, paske nou deja gen yon jenès ki pa gen moun ki ap panse pou yo. Nou deja gen yon jenès ke kote ke paran yo deja jis demisyone. Paske m panse ke yo jis kiyès ki modèl yo mentnan se plis rezo sosyo. E m panse ke w ap wè anpil moun de nos jours, Prince Kelo, anpil jèn de nos jours, Prince Kelo, tout sa ke y ap fè se rezo sosyo ke yo itilize. M panse ke se petèt dans les années à venir, Prince Kelo, m panse ke jenès lan ap prale de mal en pire, de mal en pire. M panse ke nou sipoze jis genyen des artistes modernes ki petèt apòte des choses nouvelles. Men yo p ap tande yo. Dave, yo p ap tande yo. Gen atis ki modèl, men yo p ap tande yo. Exact. M panse ke gen atis ki des exemples. Èske Belo ou wè moun fè foli pou li? Gade pòs Belo sou Facebook. W ap gade pòs Belo sou Facebook, brother. Chak pòs Belo fè, se bagay ki ka oryante moun. An nou gade BIC. BIC, kèk moun tande l paske kout plim li yo bèl, men li pa vrèman kòmsi on top. Men, moun sa yo se de modèl. An nou gade Jean Jean Roosevelt, se modèl. Gen yon pakèt kiyès, petèt nan medam yo ki plizoumwen, m kapab di, ki fè de ti mizik ki, bon, pou le moman la m pa wè, paske Rutshelle ale, e Dany Desca ap vann kò l tou. M pa, non, yon atis ka vann kò l, hein. Non, paske Rutshelle, bon m di w, Rutshelle se yon moun, m te ka di kategorikman ki pa renmen twò ouvè kò l. Paske lè w ap gade Rutshelle, etanke yon atis, moun nan pa ka mete yon wob long sou li tou. Fò moun nan fonksyone an atis. Ou konprann? Pa gen pwoblèm yon atis. Ou wè yon atis, Dave, si yon atis moute yon stage san kilòt, li p ap deranje m. Ou konn poukisa? Paske li se yon atis. Yon atis se yon moun fou li ye, Dave. Yon atis se yon moun k ap kreye pou l atire moun. Se lè moun nan pa anyen, Dave, men ak ki pwoblèm m genyen. Se lè yon jèn fi, papa w Etazini, manman w Etazini, l ap voye kòb pou ou pou w al nan inivèsite, men pandan w nan inivèsite a w ap etidye nenpòt disiplin nan, men ou santi moun pa konnen w, ou vle moun konnen w, kounye a kisa w fè? Ou pran yon kamera met devan w, ou pran yon kilòt, ou tonbe ap gouye pou nèg ka like. Se a moun sa yo m gen pwoblèm nan. M pa gen pwoblèm ak atis lan. Wè si mwen la Blondie te mèt te moute yon stage de 100 kilòt li pap deranje m. Paske se yon atis li ye. Yon atis avèk yon moun fou ka fè nenpòt bagay li pa deranje Dave. Prince Kelo, m pap dakò avè w pandan ke ou di ke Blon e Rutshelle. Paske, bon m di w, sa pral, moun nan ka mete l, sa pral depan de kòman l mete l. Sa pral depan de e m pa wè ke ki pwoblèm ki genyen nan sa ke yon atis ki moute yon sèn avèk so yon wòb long. Non, se selon okazyon an. Exact, selon okazyon an. M panse ke teni an pa deranje m, m sot di w sa deja. Teni yon atis pa deranje m, ditou pa. Ah, ok, m panse ke se paske ou li te deranje w. Non, ditou pa, li pa deranje m, non, ditou pa. Lè m ap pale de modèl, m ap pale de modèl kòmsi de atis kòmsi jenès la ka swiv. Ah, ok. Paske fò m di w de, bon m di w, yon atis, jan m sot di w lan, fòk ou byen konprann, e m vle moun k ap tande m yo byen konprann. Yon atis, yon chantez, oubyen yon moun ki fè penti, yon moun ki se yon slammer, yon atis, yon pèsonaj piblik. Fi a te ka vini grate de bò tèt li bòdè, li fè yon stil. Pa vle di ke li pa yon moun moun ka swiv pou sa non. Men se yon atis li ye. Li fè l paske li vle rete tankou yon limyè devan zye tout moun. Fòk li fè de bagay nouvo. Men kounya la, pandan li grate de bò tèt li a, an nou gade kisa l ap veyikile, kòman l ap oryante jenès lan, kòman l ap oryante moun k ap swiv li yo. Èske li nan enterè yo pandan l ap fè moun sa yo mache dèyè l, men èske li nan enterè moun sa yo pou l di, a, pa bliye non, mwen menm, li pa di l a bouch li non, men jan l fonksyone a, mwen menm se yon atis, mwen menm se yon atis, mwen ka ale konsa, men nou menm nou pa pèsonaj piblik, menm si nou renmen m, gon fason pou nou fè pou nou reyisi, gon fason pou nou fè pou nou still rete yon moun ke moun ka bay enpòtans. M ap di l ankò, Dave, m pa kwè ke mwen se pi bon jènjan ki genyen. E m pa kwè tou m ka di yon moun kisa pou l fè. Men, m di l nan mikwo sa anpil e m ap redi l pandan show a pral fini an. Yon jèn fi, Dave, ki pa yon pèsonaj piblik, ki pa yon moun ki nan sinema, ki pa yon moun ki nan mizik, ki pa yon pèsonaj piblik jan m sot di l lan. Ou chwazi moute Facebook, Instagram, TikTok, chak jou avèk yon fil kilòt sou w ap gouye. Menm si w wè dè milyon de moun ap gade w, genyen 99 pousan ladan yo ki wont de ou menm. Paske sa w ap fè an, li pa senbolize anyen e li p ap itil ou anyen, anyen, anyen. Paske w sot di l nan kòmansman show an, si w bezwen respè w, se ou menm ki chèche respè an. Si pandan w ap gouye ak kilòt lan, vagabon an fè yon pòs anba l, li frape w, se paske ou t ap gouye avèk yon kilòt ki fè l ka fè pòs lan. Men si w poste yon foto, ou te mèt te nan, ou te mèt te nan yon kafe Dave, ou poste yon foto konvenableman byen nòmal sou Facebook, yon nèg fò l sa sot fimen oubyen bwè kleren oubyen l ta fou pou l ta di yon tenten anba foto a. Menm si w te nan yon kafe. Men, menm si w te nan yon inivèsite tou, ou poste yon foto avèk yon kilòt sou Facebook, vagabon ap mande w, cheri, ouvè l, m ta renmen wè pi ba. L ap di w sa. Paske se ou menm ki pa chèche respè w. E se si ke, poze tèt ou kesyon an, lè w poste yon foto avèk yon kilòt sou Facebook, lè tout moun like li, sa itil ou kisa? Ou ganye kisa? Anyen. Se petèt de twa nèg ki te ka petèt renmen w ki di, ben, fanm sa, ben, se pa twò enpòtan non, men kote m pral avèk fanm sa menm. De twa nèg ou pèdi. M pa konnen mwen menm. Wè, se sa. M panse ke, Prince Kelo, m panse ke jèn yo, fòk yo aprann panse ke, pou yo wè ke kisa ki bon pou yo. Kiyès ki kapab modèl yo, kiyès ki kapab egzanplè yo, Prince Kelo. Paske gen anpil jèn, Prince Kelo, ki petèt te neglije yon seri de bagay avan dans le temps. Men jodi an, so yo regrèt. So li two ta pou yo. Paske yo pa t gen yon gid, yo pa t gen yon moun ki te pou di ke sa y ap fè an pa bon. E gon lòt bagay tou nou pral fini, Dave. S on bèl bagay w ap di. Wè de nos jours, nan, m pa konn si Ayiti konsa, men nan prèske tout gran peyi yo, prèske tout sa w pral fè, yo mande w kont Facebook ou. Yo mande w kont Facebook ou, hein. Wè isi, menm yon moun ki mande azil, oubyen yon moun ke y ap fil pou ou, yo mande w kont Facebook ou. Yo pa mande w modpas lan non, men yo mande w kont Facebook yo pou wè ki kòmantè moun fè de ou. Exact. M pa bezwen di w si w pral dèyè yon djòb ki plizoumwen sofistike. Paske premye sa moun nan ap di w, l ap di w Instagram, Facebook kounye a. Fò moun nan al fouye pou l wè ki jan de kontni, ki jan de bagay ou te konn pataje. Dave, mwen menm m santi m wont e m gen kè plen lè m wè sou yon seri de gwoup, m wè moun nan di konsa, èske konbyen fi la ki deja fè bagay a 3 nèg ansanm, epi w wè gen dè milye de kòmantè. Pandansetan Dave, lè yon lòt moute li pale yon bagay ki plizoumwen ka ta mande yon diskisyon pou ede jenès lan, ou pa wè l gen yon moun pa kòmante l. M just santi men, mwen santi Dave, m ta fèmen tout paj Facebook mwen, kòmsi m santi m wont. M mande kote bagay sa soti, brother. Sa soti nan moun ki modèl jenès lan, paske sa soti nan moun ki egzanplè a jenès lan. M panse ke sa w di an rezime egzakteman sa ke nou menm nou t ap di an. Kisa ki kapab rive ke a la fen, lè ke moun sa yo pa gen yon modèl? Kisa kapab, ki echèk, kisa, kòman ke, e ki pati, ki efè negatif ke sa kapab fè sou jèn yo, lè ke yo pa gen yon modèl ki vrèman serye? M panse ke se tout sa ki rantre an liy de kont. M panse ke fòk nou kapab eseye panse yon lòt fason, e demen m panse ke nou kapab di ke nou pa regrèt ke nou te fè tèl chwa, e nou te gen yon bon moun, yon bon atis. Bon, m pa di ke, m pa pral, lè m di bon atis lan, m pa pale de Blondie Ferdinand, yon moun ke ou wè ke ki kapab, ki yon egzanplè, ki p ap fè yon efè negatif sou ou, m panse ke demen ou kapab pa regrèt de chwa ke ou te fè an. Wè, e Dave, nou pral rive vrèman nan moman e pou n fini. M panse ke vandredi n ap pi bonè nan studio e n ap fè yon fason ke pou nou envite de twa moun, paske nou pral manyen yon sijè ki vrèman, vrèman, vrèman sansib vandredi. E avan ke m ale, m ap pwofite okazyon e pou m salye e Sneakers Dimey. Alò, fò m di w, misye se yon bòs ki Ozetazini. Misye gen yon store kote ke li vann yon seri de bèl rad. W ap wè sa sou mwen an. Bon, m montre w sa sou Dave lan tou. Ou wè, jodi a la, se pa a mak sèlman. Epi, fò m di w, misye gen yon seri de bèl tenis, bèl bagay, man. M panse ke vandredi m ap vin avèk adrès tout bagay pou moun ki Etazini ki ta.